Kèt menn, jodi a la m razè menn, bous mwen pa gon goud nan ladanl menn. Fò m ta rele mennaj mwen, m wè m pral rele mennaj mwen paske m kwè ladanl. M pral rele mennaj mwen jodi a la pou m ka mande yon ti kòb. Ok, cheri a rele m la wi. Alo manmi cheri. Alo. Manmi cheri. Papi cheri. Kòman w ye la baby? Anfòm bebe, ou menm? M t ap panse avè w la baby, m ta pral rele w la cheri, sa k ap fèt? M t ap panse avè w tou wi bebe. Se vre manmi cheri, sa k genyen menm, sa k genyen menm, sa w ap fè la? Ah m kouche la bebe, ou menm? Ah m poze, m poze m trankil la, m chita la m ap bwè kèk grenn byè la cheri. Ok bebe, ban m di w non. E zong m t al fè semèn pase a, e yo gentan lèd, m anvi al refè yo wi bebe, fò w ta mennen m nan studio. Epi lace lan m te mete an, e devan kòmanse dekole, fò m ta al chanje l bebe. Epi, bebe ou konnen m te pale deja pou kòb kay lan poko fin bon. Kisa? Kòb kay lan bebe, m te di w m te poko fin kont, fò w ta ede m jere sa. M pa tande sa w di a non cheri. Alo? Alo? Bebe m di w konsa, kòb kay lan poko fin kont. Alo? Alo? Sinyal la genlè pa bon. Alo? M tande w wi bebe, ou pa tande? Alo? Alo? Sinyal la ba yon ti panik. Alo? Alo, bebe? Alo, sinyal la ba yon ti panik. M ap rele w talè. M tande w wi, bebe. M pa ka tande w non. Sinyal la ba yon ti panik. Bebe, m tande w, m tande w. Ah, kèt m ap rele madanm mwen talè papa. Sinyal la ba yon ti panik. E de chantè pale.